Yo baz, mèsi, man. Pa gen pwoblèm non, freo. Sa k pase konsa, cheri? Ah, be, kòmsi m te devenn jodi a, wi. M pran moto, moto a an pàn. Kòman an pàn li ye a? Ah, an pàn. Moto a an pàn? Wi, kounye a se yon taksi. M te oblije pran pou m mete l la. Sa w di m la? Jan w tande a. Yon taksi? Ou wè menm bon ti ji m pa pot pou ou. Sa w gen la, cheri? Sa jan w gen pou jan bon sa rive sou mwen. Pa pwoblèm, pa pwoblèm, cheri. Oh, m bezwen ba ou wi. Mwen kite gen bagay ki te cheri. Dakò. Ale, m ta prale, men. Ah, ok, man. Pa cho non, man. Respè, n ap pale, man. Pa gen pwoblèm, non. Eskize mwen, demwazèl, konsa w pale menm. Kòman sa, mesye? M just renmen fason w pale. Mèsi, mesye. Dakò, pa de pwoblèm. Ti vakabon ale. Kòman ba misye, cheri? Tèt misye pa bon. Ah, m wè sa. Kòm misye te ekspo, men li pa pale, Mwen menm remèsye l tou wi. Ah, misye genlè pa t konnen si, kòmsi misye genlè kòmsi mwen, m t ap janm vin yon fanm la, kòmsi se yon fanm ki pa t al lekòl. Mezanmi. Se pa aksepte m non, cheri. Bon, de tout fason, cheri, pa pase pou m al nan chanm. Non, bon, e li menm se ki lòm nan. Nan chanm bon la ale, m ka ret kote m ye la, sa w panse? Sa vle di, kòmsi n ap fè yon bagay, kòmsi se sou sofa, n ap fè so sofa. N ap pi alèz. Ok.